Maken Production avèk Bote Kreyòl, Nègès Fanm Peyanm, nan yon kout entèvyou avèk patisipan yo. Lonè tout moun, non pa m se Dayana Alexis, mwen sòti Pòtoprens, e se yon plezi pou mwen pou m patisipe avèk nou nan konkou Bote Kreyòl Lakou Nègès Fanm Kreyòl la. Jan nou konnen l deja, premye tou a gentan fèt e m se youn nan moun ki kalifye pou dezyèm tou. Men kontinite m nan aktivite an p ap posib san vòt nou. Donk se poutèt sa, m ap remèsye tout moun ki te ban m nòt nan premye tou lan e m ap mande pou tout moun nèt pou yo vote m. E m tou pwofite remèsye Guy Charles ki se moun ki mete aktivite sa. Ok, merci beaucoup, nou salye ou Staël. Bonsoir, non pa m se Staël Sainta, mwen sòti Leyogàn. Donk mwen trè fyè pou m patisipe nan konkou sa ki se konkou bote fanm kreyòl. Mwen remèsye Guichard Casimir ki te fè m part de konkou sa. Deja mwen di mèsi ak tout moun ki te chwazi ban m nòt. M ap enterese nou al abòne avèk chanèl lan, pa neglije ankouraje jèn yo pwogrese, ede yo pwogrese, ede yo avanse. Ok, nou salye w Gabriel ou menm. Non pa m se Gabrielle Fabien Antoine. Mwen vrèman trè kontant dèske mwen se youn nan patisipant konkou Bote Fanm Kreyòl la e mwen vle di w mèsi pou chak grenn vòt nou te pote pou mwen, kote mwen pase pou dezyèm tou e ke mwen vle di mèsi avèk Mesye Casimir, mèsi avèk chak moun ki te dakò sponsorize konkou sa e mèsi, m espere nou wè nan yon pwochèn videyo kote ke m ap di nou mèsi paske nou ban m grenn vòt nou pou twazyèm pati la, mèsi. Merci beaucoup, n ap retounen avèk yon pwochèn videyo.